Kòman nou ye fanatik mwen yo, sa k ap fèt? Nou anfòm? Depi maten mwen la, depi a 4 è di maten mwen deyò. Nou wè? Ebyen, jiska prezan m poko deplase pou m al ouvè lòt biznis lan. Se nan dezyèm nan mwen ye la. Klase, m ap klase rad. Ebyen, se konsa m fè ti kòb la pou mwen kapab ede nou. Nou wè kòman m ap klase ti grenn rad pou mwen kapab ede nou tou sa. Ok, pa bliye pataje pou mwen. Ok, pa bliye al follow m sou Facebook. Ok, machann an gwo m yo. M renmen nou anpil. Anpil love pou nou. Nou wè, m aji tankou fanm pou m chèche lavi. Nou wè kòman m ap ranje ti rad yo. Ou wè kijan m ap klase yo menm. Lè yon moun vini, modèl li bezwen an pou l kapab pran l. Aprè sa, m ap deplase pou m al ouvè lòt store. Ok, se konsa m fè ti kòb la pou m ede nou. M renmen nou anpil. Ok, fanatik mwen yo. Ebyen, moun k ap joure m yo, m p ap dekouraje ansanm avèk sa. Paske gen anpil moun mwen ede, yo rekonpanse m sa paske yo di m mèsi. Men gen anpil moun tou k antre nan manman m, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. E m fè anpil efò pou mwen kapab sòti tèt mwen e pou mwen kapab ede fanatik mwen yo tou. Nou wè depi kilè m deyò? Mwen deyò depi a 4 è di maten. Jiskaprezan, mwen poko janm, janm, janm repoze. E m la pou m antre a minwi lakay mwen. Lè m fini la, m prale nan lòt store a la pou m al ouvè paske m gen kliyan k ap vini. Ebyen, lè ke m fè ti kòb la, se nan menm ti benefis la mwen jwenn pou mwen ede nou. Lè konsa, si nou pa ede m tou, kòman mwen m ap fè jwenn pou mwen ede nou? Gen moun k ap di m ede yo, m ale sou paj yo, m pa wè kote yo poste yon bagay pou mwen. Gen moun k ap di m ede yo, yo pa follow m. Gen moun ki monte sou Facebook, yo pran.